Ede m sove pèsonalite m, paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo, e s on bagay mwen pa t menm panse ke ki te ka rive mwen menm, pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten, telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib, m pran apèl yon sèl zanmi m, m resi disponib, m pale ansanm avè l, li di m, mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di, de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se yon bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap yon pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m du tort. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m yon bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo. Paske fò ou mete nan plas moun nan. Pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa. Pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, manyè panse, manyè gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, manyè reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen. Li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou. Mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te on fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze ou blaze l paske l son bèlè, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè.